Branche, fè m wè ke w tande m, 5 sou 5. N ap fè yon ti egzèsis, n ap klike anba bouton like lan. Ok, ban m tcheke rapidman. Rapid, rapid, rapidman. Ok, jis pou evite ke nou pa tande. Tande m. Ok. Pa tande. Ah, non, nou tande, nou tande. Ok, ok, ekselan, ekselan, ekselan. So, m kontan, m kontan avèk nou maten an. Nenpòt kote ou branche, nenpòt sa w ap fè, m salye w. Nenpòt kote ou ye. E maten an, m te di, ban m pataje sa avèk ou rapidman. Bèl peyizaj. Ok. Leve de solèy. Li pa mal kòm peyizaj. Al trè byen kòm peyizaj. M pa konn si nou wè l. Ok, so nou pral fon ti pale. Donk, gen maten an, se pa de solèy lan oubyen Oubyen de tan an nou pral pale, nou pral pale de, nou pral pale rapidman de yon bagay ke ou fè lè w leve chak maten, men malerezman ou ka pa prete atansyon a sa. Se de sa nou pral pale maten an la. E, ok, èske, ok, si w live mwen salye w, m envite w an pasan pataje live sa, pataje l avèk lòt moun ke w konnen. E sa ki enteresan, se ke sa m pral di nou la, sa m ap pataje avèk nou la, tout moun fè l. Ok? Tout moun fè l enstenkteman. E nan nenpòt kote w t ap viv, nan nenpòt ki peyi, tout moun fè l. So, si w ap gade videyo sa, mwen bagay ki si se ke w pale kreyòl, ou petèt ayisyen, oubyen w konprann kreyòl, oubyen w ka yon etranje, men w konprann kreyòl. Donk ou fè l, sa m ap di w la. Èske w poze tèt ou kesyon sa a, lè w fèk leve nan maten, fèk, fèk, fèk leve nan maten, m swete ke w te byen dòmi, oubyen m swete ke si w pa t byen dòmi, ou jwenn yon solisyon pou byen dòmi. Lè w fèk leve nan maten, èske w sonje ki premye refleksyon ke w te genyen? Ok? Èske w sonje ki premye refleksyon ke w te genyen? Premye, premye, premye refleksyon ke w te genyen. Donk, ban m pataje yon bagay avèk nou rapidman, an atandan ke nou menm, ou menm k ap gade videyo sa, ou reponn kesyon an. Ann mete sitiyasyon sa. Ok? Gade anviwònman sa. Anpil moun ka twouve li bèl. Ok? Se yon bèl moman. Solèy lan fèk leve. Ok? Ban mwen yon minit, m tande y ap frape. Rete avèk mwen. Si w branche live. Si w ap gade replay sa, m salye w. Ok, ban m yon minit. Rete avèk mwen. M gentan rele pitit la. Ok, donk, lè w fèk leve nan maten, jan m t ap di w lan, èske w sonje ki premye refleksyon ke w te genyen? M ap gade l. M gade l deja, wi. Non, pa pale avè l, èske l la? Èske l la? Èske pitit la la? Li poko vini? Anben, ok. An vini. Donk, èske w sonje premye refleksyon ke w te genyen? Donk, jan m t ap di w talè a, jan m t ap montre w, sa se yon bèl peyizaj. Anpil moun ap renmen l. Donk, m swete ke ou menm w ap renmen l tou. Men, èske w reyalize ke sa w ap gade an la, l ka atire atansyon w, ok, kòm peyizaj, men nan lavi, gon bann moman ke w pa prete atansyon avèk yo, se moman ki ekstrèmman enpòtan, men pwoblèm, difikilte, sa w ap viv, oubyen sa w te viv, sa moun w ap viv, anpeche ke ou viv moman sa yo. E anpeche ke ou konsyan de moman sa w ap viv. Donk, yon moman konsa, yon leve de solèy, li ka atire atansyon w. Pa kont, yon seri de lòt moman ke w ap viv chak jou nan lavi, yo pa atire atansyon w. Tandike, ou ta dwe 100% konekte nan moman w ap viv lan. Malerezman, anpil moun yo plis viv o pase oubyen o fiti, men yo pa janm viv o prezan. Donk maten an, kesyon m pou ou, èske w sonje ki premye premye refleksyon ke w te genyen lè w te fèk fèk fèk? Se yon bagay ki ka pase, efektivman, men èske w sonje premye refleksyon sa ke w te genyen? Oubyen, ann di sa yon lòt jan, èske lè w te fèk leve maten an, ou sonje ki premye pye ou te mete atè? Kote w te kouche an, sou kabann, oubyen kote w te kouche an? Donk, si se yon moun ki te kouche atè, èske w sonje lè w te fèk leve, premye pye, lè w fin leve kote w kouche a, premye pye w te mete atè? Donk, si w te kouche sou kabann, ki premye pye ou te mete atè? Donk, poze tèt ou 2 kesyon sa yo, premye refleksyon ke w te genyen, premye pye ke w te mete atè. Mentnan, lefèke w poze tèt ou kesyon sa a, ok, lefèke w poze tèt ou kesyon sa a, sa m ap envite w fè kòm egzèsis, se demen maten, si w vle m ka pran yon randevou avè w, oubyen si w vle m fè w sonje, mete yon kòmantè anba a, m ka fè w sonje. Demen maten, lè w fèk leve, fèk, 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 fèk leve, e si w vle demen, Si Dye ve, nenpòt lè w ap gade videyo sa, si w ap gade replay videyo sa, m salye w tou. Demen maten lè w fèk leve, sonje pou sonje premye refleksyon ke w te genyen, premye bagay ki te pase nan tèt ou, premye panse ke w te genyen. Ok? Epi, sonje tou pou prete atansyon a ki premye pye w ap mete atè a. Ok? Paske, malerezman, anpil nan nou, nou n ap viv nan yon kondisyonman kote nou pa prete atansyon yon seri de detay k ap pase nan lavi nou, yon seri de moman ke nou ap viv, sa ki antoure nou. Nou yon jan pèdi nan pwoblèm, difikilte, sitiyasyon, nouvèl, epi nou vin tounen tankou wobo, oubyen nou vin dekonekte nou de vrè nou menm nan. Donk, m envite w fè 2 egzèsis sa yo demen maten lè w fèk leve, nenpòt jou li ye pou ou an, m envite w fè yo. Si w vle w ka mete w. Ok donk si w vle m ka pataje yon liv avè w jan m t ap di w lan kote nan liv sa w ap tande y ap pataje avè w plis egzèsis ke w ka fè pou konekte a vrè ou menm nan. E sa ki enteresan avèk sa se ke lè w konekte a vrè ou menm nan ou ideyal ou vin pi wo ou kwè ke e w ap kòmanse kwè ke pwoblèm ou se pa ou menm ou pa pwoblèm ou. Pwoblèm ou, sitiyasyon w ye an, difikilte ke w ladann nan, son sitiyasyon k ap pase oubyen son bagay ke w ladann, li sou yon tan, ok, èske l ap pran on mwa, on jou, on semèn, èske l ap pase, m pa di se ke l ap pase, oubyen kòman ou ka fè pou sitiyasyon sa ke w te viv lan ki dans le passé sispann repete, repete, repete. Fè sa w ap kòmanse konsyan de moman w ap viv lan, w ap kòmanse konsyan de moman prezan. E se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, e sitou si w se yon moun ki, sitou si w se yon moun ki gen gwo rèv. Anpil reyalize, ki vle reyalize anpil bagay nan vi yo. Donk, m envite w, m envite w fè egzèsis sa a. M envite w demen maten lè w fèk leve, ok, poze tèt ou kesyon oubyen sonje, tande wi, sonje ki premye refleksyon ki te vin nan tèt ou. Si w vle w ka pran yon fèy papye w ekri l. Apre sa ap gen anpil k ap vini, ok, ap gen anpil, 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 anpil k ap vini, dè milye, dè milye de panse ap vin nan tèt ou, epi sonje ki premye pye ou te met atè lè w te fèk leve, ok. Donk m te kontan live avèk ou, la m prale deplase rapidman, e m te. M swete ke nou pase yon bon jounen, m swete ke nou pase yon bon moman, si l maten pou nou, m swete nou bon jounen, si l nan nwit, m swete nou yon bòn nwit, depandan de lè w ap gade videyo sa, si w live mwen salye w, si w ap gade replay lan tou, mwen salye w, e mwen ap konekte avèk ou ankò yon lòt fwa, kòm dabitid, e nou ap kontinye aprann, grandi, konekte youn ak lòt. So, n ap bay tèt nou randevou pou yon lòt live, men dan lentèval, mwen ap fè planifikasyon pou nou rekonekte ankò. E m swete ke nou pase yon bon moman, ke nou kòmanse konsyan de moman prezan sa ke nou ladann nan. Paske se li menm ke nou genyen. Ok, malerezman, sa k pase an se yon move moman nan vi w. Li pase nèt. E si se yon bon moman tou, li pase nèt tou. Ke youn, ke lòt, lè de pase. Men, ou ka kòmanse, ok, ou ka aprann de bagay sa yo, de moman sa yo. Men, ou pa ka kite yo domine w twòp. Aprann de yo, epi avanse, viv moman prezan. Bonjour. So, Swete nou pase yon bon jounen la. Nou pral Mwen avanse m ap fè lòt plan m konekte avèk nou. Piti lan nan wout wi l ap vini. L ap gentan bon bagay. M pa ka gentan pran anyen, vòl la e 8 è l ye. Men se a kè nou pral rive? A 7 è 30 nou rive. 7 è 30 nou rive. 8 è vòl la ye. Epi lè w rive nèg yo di yo bay vòl nou epi yo cheri tou bay vòl nou. Ban m pran yon fi. M ap pran yon pla fi. Ok, ban m kite nou ale. M ban nou randevou pou yon lòt live. E si n gen kesyon, kòmantè, sijesyon, nenpòt sa n ta genyen, pa ezite. Mete yon mesaj anba, tape yon mesaj, fè m konnen kote branche. Epi, n ap rete konekte. Jan m toujou di l nan tout live yo, pa bliye, menm si ou ta pèdi tout sa w genyen, menm si tout moun ou konnen ta abandone w, si w toujou gen lavi, ou toujou gen rèv ou yo, si w toujou gen rèv ou yo, li pa janm twò ta pou rekòmanse a zewo. So m ba w randevou pou yon lòt live. A la prochèn. Bye. Moman ki ekstrèmman enpòtan, men pwoblèm, difikilte, sa w ap viv, oubyen sa w te viv, sa moun w ap viv, anpeche ke ou viv moman sa yo, e anpeche ke ou konsyan de moman sa w ap viv. Donk, yon moman konsa, yon leve de solèy, li ka atire atansyon w. Pa kont, yon seri de lòt moman ke w ap viv chak jou nan lavi, yo pa atire atansyon w. Tandike, ou ta dwe 100 pou 100 konekte nan moman w ap viv lan. Malerezman, anpil moun yo plis viv o pase oubyen o fiti, men yo pa janm viv o prezan. Donk maten an, kesyon m pou ou, èske w sonje ki premye premye refleksyon ke w te genyen lè w te fèk fèk fèk? Se yon bagay ki ka pase, efektivman, men èske w sonje premye refleksyon sa ke w te genyen? Oubyen, ann di sa yon lòt jan, èske lè w te fèk leve maten an, ou sonje ki premye pye ou te mete atè? Kote w te kouche an, sou kabann, oubyen kote w te kouche an? Donk, si se yon moun ki te kouche atè, èske w sonje lè w te fèk leve, premye pye, lè w fin leve kote w kouche an, premye pye w te mete atè? Donk, si w te kouche sou kabann, ki premye pye ou te mete atè? Donk, poze tèt ou de kesyon sa yo, premye refleksyon ke w te genyen, premye pye ke w te mete atè, Mentnan, lefè ke ou poze tèt ou kesyon sa a, ok, lefè ke ou poze tèt ou kesyon sa a, sa m ap envite w fè kòm egzèsis, se demen maten, si w vle m ka pran randevou avè w, oubyen si w vle m fè w sonje, mete yon kòmantè anba a, m ka fè w sonje. Demen maten, lè w fèk leve, fèk, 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 fèk leve, e si w vle demen, si Dye ve, nenpòt lè w ap gade videyo sa, si w ap gade replay videyo sa, m salye w tou. Demen maten lè w fèk leve, sonje pou, sonje premye refleksyon ke w te genyen, premye bagay ki te pase nan tèt ou, premye panse ke w te genyen. Ok? Epi, sonje tou pou prete atansyon a ki premye pye w ap mete atè a. Ok? Paske, malerezman, anpil nan nou, nou n ap viv nan yon kondisyonman kote nou pa prete atansyon yon seri de detay k ap pase nan lavi nou, yon seri de moman ke nou ap viv, sa ki antoure nou. Nou yon jan pèdi nan pwoblèm, difikilte, sitiyasyon, nouvèl, epi nou vin tounen tankou wobo, oubyen nou vin dekonekte nou de vrè nou menm nan. Donk, m envite w fè de egzèsis sa yo. Demen maten, lè w fèk leve, nenpòt jou li ye pou ou an, m envite w fè yo. Si w vle, w ka mete w. Ok? Donk, si w vle m ka pataje yon liv avè w, jan m t ap di w lan, kote nan liv sa w ap tande y ap pataje avè w plis egzèsis ke w ka fè pou w konekte a vrè ou menm nan. E sa ki enteresan avèk sa, se ke lè w konekte a vrè ou menm nan, ideyal ou vin pi wo, ou kwè ke, e w ap kòmanse kwè ke pwoblèm ou, se pa ou menm, ou pa pwoblèm ou. Pwoblèm ou, sitiyasyon w ye an, difikilte ke w ladann nan, s on sitiyasyon k ap pase, oubyen s on bagay ke w ladann, li sou yon tan, ok, èske l ap pran on mwa, on jou, on semèn, èske l ap pase, tout bagay ki si se ke l ap pase, oubyen kòman ou ka fè pou sitiyasyon sa ke w te viv lan, ki dans le passé, sispann repete, repete, repete. Se fè sa w ap kòmanse konsyan de moman w ap viv lan, w ap kòmanse konsyan de moman prezan. E se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, e sitou si w se yon moun ki, sitou si w se yon moun ki gen gwo rèv. Anpil reyalize, ki vle reyalize anpil bagay nan vi yo. Donk, m envite w, m envite w fè, fè, fè egzèsis sa a. M envite w demen maten, lè w fèk leve. Ok. Poze tèt ou kesyon oubyen sonje, tande wi, sonje ki premye refleksyon ki te vin nan tèt ou. Si w vle w ka pran fèy papye w ekri l. Apre sa ap gen, ap gen anpil k ap vini, ok, ap gen anpil, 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 anpil k ap vini, dè milye, dè milye de panse ap vin nan tèt ou, epi sonje ki premye pye ou te met atè lè w te fèk leve, ok. Donk m te kontan live avèk ou, la m prale deplase rapidman e m te. M swete ke nou pase yon bon jounen, m swete ke nou pase yon bon moman, si l maten pou nou, m swete nou bon jounen, si l nan nwit, m swete nou yon bòn nwi, depandan de lè w ap gade videyo sa, si w live mwen salye w, si w ap gade replay lan tou, mwen salye w, e mwen ap konekte avèk ou ankò yon lòt fwa, kòm dabitid, e nou ap kontinye aprann, grandi, konekte youn ak lòt. So, n ap bay tèt nou randevou pou yon lòt live, men dan lentèval, mwen ap fè planifikasyon pou nou rekonekte ankò. E m swete ke nou pase yon bon moman, ke nou kòmanse konsyan de moman prezan sa ke nou ladann nan. Paske se li menm ke nou genyen. Ok, malerezman, sa k pase an se yon move moman nan vi w. Li pase nèt. E si se yon bon moman tou, li pase nèt tou. Ke youn, ke lòt. Lè de pase. Men ou ka ou ka kòmanse, ok, ou ka aprann de bagay sa yo, de mouvman sa yo.